pa peze tèt li, fanm se pwòp bòs mwen. E m gad vi yon atis. Si m toutan m se lajan, m pa gad pòch mwen. Hola hola, se Keke. Madi premye out nou gen eliminasyon ofisyèl seleksyon nasyonal feminin foutbòl nou nan koup di mond feminin 2023 a. Ayiti elimine, Dànmak bat nou 2 0. Nou te gen kalifikasyon nan pye nou, Angletè te fè travay la. Se te, li te rete pou nou menm nou fè travay pa nou, malerezman nou pa t rive fè l. E Dànmak bat nou 2 0, nou elimine. Dànmak pase, Angletè premye, Dànmak dezyèm, Chin twazyèm e Ayiti bon dènye avèk 0 pwen. Malerezman Kerly Théus pran gòl open play, m pa t vle l pran gòl open play men malerezman fen match li kase e defans pa t gen defans ankò, nou t ap pouse pou nou fè gòl, Dànmak pwofite de espas yo, pa t gen anyen Kerly te ka fè e l pran gòl sa. Kounya, jodi a m pa pral fè yon debrief nòmal paske nou gentan konn pwoblèm yo deja, nou konn koz defèt yo deja, menm pwoblèm ke nou te genyen fas a Lachin, fas a Angletè, se li k repete. Nou bon defansivman, nou solid defansivman, men erè konsantrasyon, ti pwoblèm disiplin, malchans tou, fè ke a chak fwa nou konsede yon penal pou nan kesyon gòl, e taktikman palan, ofansivman, nou pa kòrèk, ki vin fè nou pa janm ka rive vrèman pot danje a bay ekip advès lan, e lè n rive jwenn okazyon gòl yo, nou pa rive konkretize, nou pa janm rive make yon gòl nan konpetisyon malerezman. Koup di mond lan fini pou nou e nou ka di ke Ayiti sòti la tèt ot avèk anpil desepsyon byen si, paske nou te ka fè plis, nou te vle fè plis, men sa pa anpeche ke nou sòti la tèt ot, ke anpil moun dekouvri ke Ayiti gen foutbòl nan pye yo, men kounye a se sa k fè m pè, paske èske n ap ka kenbe level sa? Nan 4 an ankò n ap gen yon lòt koup di mond feminin e nan 4 an anpil bagay ka pase e nou gen movèz abitid rete tann, nou pa janm vrèman pwogrese e gen de fwa olye n pwogrese nou fè bak e sa k ap rive n nan foutbòl la kote maskilen paske se te toujou ka di Ayiti, se te toujou Etazini, Meksik, Kanada nan top la, menm lè Kanada pa t fin twò stab kounye a l vin pi stab epi ou te jwenn Ayiti, Jamayik epi lòt ekip yo te toujou ti ekip anfas nou men avèk evolisyon foutbòl nan lòt peyi epi nou menm ki pa janm vrèman pwogrese, nou vin jwenn lè Ondiras, lè Nikaragwa, lè Matinik, lè Giyàn, tout ekip sa yo k ap ban n pwoblèm, k ap deranje n. Poutan, nou te toujou siperyè, foutbolistikman palan, a ekip sa yo, men lefètke nou pa janm travay, nou pa janm vrèman gon plan, gon pwojè, nou pa janm pwogrese, nou pa janm fè avan ekip sa yo, y ap rive sou nou, gen kèk ladan yo k rive depase nou menm, e nou menm nou rete, nou rete stab e menm nou ka di nou fè bak. E se sa m pè pou foutbòl feminen nou an. Nou rive fè gwo eksplwa sa pou n al nan koup di mond, nan 4 an ankò ap gon lòt koup di mond. Kisa n ap fè? Ki pwojè n? Ki plan n? Deja nou gentan gon pwoblèm pwodiksyon talan paske gen anpil talan nan peyi an men n pa eksplwate yo vrèman, pa gen foutbòl ki jwe vrèman nan peyi an sitou sitou nan kapital la paske an pwovens gen kèk moun k ap fè efò, gen kèk ti chanpyona k fèt men nan kapital la prèske pa gen foutbòl, kòman n pral pwodui talan pou n kenbe yon ekip konpetitif? Paske si e menm jwè yo rive yon kote p ap gen konpetisyon, p ap gen depasman de swa vrèman, paske si plas jwez la asire nan yon ekip, poukisa pou l travay plis pou l rive depase limit li? Kounye a, ki pwojè n aprè patisipasyon sa nan koup di mond lan? Èske n ap fè avan pou 4 an, pou nan 4 an ankò, nou depase nivo n ye an, oubyen èske n ap just rete kouche sou lorye nou, pran tan nou alèz, a nou fè koup di mond. A jan m wè foutbòl la la, nan 4 an ankò n ap refè koup di mond lan, nou mèt poze, ann tann koup di mond. Èske ki mantalite n ap genyen, ki mantalite dirijan n yo ap genyen? E kounya, sa k fè m pi mal la, se ke se de detay ki manke. Jan m te di l lan, an 2006, Coach lè Argentine elimine nan mondyal, Messi pa t jwe nan match la. Messi te sou ban nan match la. Epi coach la te di Messi, ou pa bezwen pè, ou gen pou youn nan meyè jwè nan mond lan. Koup di mond sa pa t koup di mond ou, koup di mond k ap koup di mond ou, se koup di mond 2010. Se nan koup di mond 2010 lan ke Messi pral mèt ekip, ke l pral gen pou l lide Argentine vè yon koup di mond. E an 2010 Messi te gentan ranpòte Ballon d'Or. E se te vrèman koup di mond Messi. E Messi ki te star Argentine, tout espwa pèp la te sou do Messi. E se menm diskou lan ke m ka gen pou medam yo. Koup di mond sa pa t koup di mond Ayiti. Sa te koup di mond pou n aprann, pou n dekouvri kisa ki koup di mond lan, pou n fè eksperyans, pou n pran leson, pou n tire leson. E kounye a nan 4 an ankò, nou sipoze gen 2 pye stab nan mond foutbòl la, paske la n gentan fè dekouvèt koup di mond lan, tout moun gentan wè n gen talan, nou menm nou dekouvri kapasite nou, kounye a nou gen 4 an pou n travay, pou de jwez tankou Nerilia, tankou Corventina, tankou Kerly, afime yo pami meyè jwez mond lan, pou nan 4 an ankò lè n rive nan koup di mond lan, ti detay ki te manke nou pou n te pase faz de poul lan, pou ti detay sa yo rezoud, pou n rive pase faz de poul lan fwa sa e petèt reve de mye menm. Nou gen 4 an, men nòmalman 4 an sa yo se 4 an ke nou sipoze ap travay. E se pa sèlman yon travay kote jwez yo, se yon travay ki sipoze fèt pami dirijan nou yo, pou n founi jwez sa yo le nesesè pou yo rive pwogrese e pou n pwodui lòt talan ankò ki ka rive konble dè vid ke n te genyen nan koup di mond sa. E pa sèlman jwez yo ki gen pou yo travay, dirijan nou yo gen pou yo travay pou yo vin avèk dè pwojè solid pou ti detay sa yo ki te manke pou yo ale. E gen travay ki pou fèt tou o nivo desizyon ke n ap pran. Èske staf teknik ki la a, se menm staf teknik sa ke n ap kenbe? Paske sa k te manke Ayiti nan koup di mond sa, se ofansivman sitou, taktikman, ofansivman. Defansivman n te solid, men pwoblèm nou se ke n pa t rive make gòl. E ou pa ka genyen match san w pa make gòl. E jwez yo gen pa de responsabilite yo nan pwoblèm make gòl la, men coach la, staff teknik lan, gen pa de responsabilite pa yo tou nan pwoblèm make gòl la. Èske ti detay ki te manke pou n rive fè plis, pou n te rive pase faz de poul lan, se pa nan staff teknik lan, se pa nan nivo coach nou ke pwoblèm sa ye? E kisa dirijan nou ap fè a sa? Èske nou pral pran yon lòt coach a yon nivo siperyè, a yon nivo eksperyans siperyè, kalite petèt siperyè, yon coach ki pi ofansif? M pa konnen, se nou k pral konn ki pwofil nou bezwen, oubyen èske si n ap chanje coach, ki pwofil nou bezwen pou nou fè avan pou n pwogrese, oubyen èske n ap fè coach nou gen la konfyans pou li menm li rive pwogrese antanke coach e pou l rive fè ekip lan pwogrese tou. Stil de desizyon sa yo ap trè enpòtan pou avni ekip nou an, pou avni seleksyon nou an, si vrèman nou gen pwojè konstwi yon ekip konpetitif nan mond foutbòl feminen an, si vrèman nou gen pwojè rejwe koup di mond, e si vrèman nou gen pwojè pase etap nou pa t rive pase fwa sa a ki se te faz de poul lan. E se pil kesyon sa yo ke m gen nan tèt mwen, e malerezman, konesan dirijan nou yo, konesan Ayiti, m pè pou medam yo, m pè pou seleksyon sa, paske si m ap baze m sou sa m wè sèlman, m ap di ke nou rive. Bon, nou fè koup di mond, nou rive fè eksplwa sa, nou rive nan koup di mond. M pa panse gen anyen ankò ki pral fèt. M panse ke, kòm dabitid, n ap satisfè avèk ti minimòm nan, epi nou just bay vag, nou ret kouche, repoze n, epi pandan ke lòt yo ap pwogrese, e sa ka rive nan 4 an ankò, menm desepsyon, menm gou desepsyon sa ke n gen la, paske n santi n te ka fè plis lan, n konnen n te ka fè plis lan, se li ke n pral gen ankò, men fwa sa n pap gen l nan koup di mond, fwa sa n ap gen l nan kalifikasyon koup di mond, paske sa ka rive n pa menm kalifye pou koup di mond, pandan ke n gon efektif, nou gen ekip, nou gen jwez pou n kalifye pou koup di mond. E sa feeling mwen banm. Paske se a sa ke abitye m. M pa ta vle, m pa ta vle se sa k rive pou medam nou yo, m pa ta vle se sa k rive pou foutbòl ayisyen, pou spò ayisyen, m pa ta vle se sa k rive pou Ayiti menm an jeneral. M ta swete, menm lè nou pa gen pwojè fè peyi, men omwen envesti nan medam yo, fè pwojè pou n kontinye stab, pou omwen nou briye nan spò. Paske ti tan medam yo fè nan koup di mond lan, jan m te di l lan, tout jan sa fini, ke n elimine nan premye tou, ke n te pase, premye koup, premye patisipasyon nan koup di mond lan, tout jan l ye, Ayiti sòti ganyan nan koup di mond sa. Tout jan l ye, medam yo sòti ganyan, y aprann, yo fè eksperyans lan, yo leve drapo peyi an, yo jwe avèk onè, yo sòti tèt ot. Sèt gen desepsyon le fèt ke n pa pase, le fèt ke n pa pase premye tou, men apre sa, tout lòt bagay yo se te yon siksè. Epi lòt bagay ankò, sou lanse Corventina ye a, san oken dout, l ap fè pati de top 3 meyè jwez mond lan, sitou nan 4 an ankò. Corventina gen sèlman 19 an, nan 4 an l ap gen 24, 25 an. La, l ap gen ase eksperyans pou sa l te manke nan premye patisipasyon l nan koup di mond lan, lakin ke l te genyen, nòmalman ta sipoze gentan kouvri. Sa vle di, avèk avantaj ke w konnen w ap gen youn nan meyè jwez mond yo, ou konstwi yon ekip otou l, nòmalman ou sipoze reve, ou sipoze ka reve. Minimòm nan se pase premye tou. Men kounye a, n ap ret tann e se seri de kesyon sa yo ke m te gen nan tèt mwen, ke m te vle pataje avèk nou. M pa ta pral fè yon debrief nòmal koz defèt la paske nou gentan konn tout rezon ki fè n pèdi deja. Men kounye a, kisa n ap fè aprè echèk sa? Bon, aprè siksè echèk sa, paske yon siksè l ye pou nou te patisipe nan koup di mond lan, men lefètke n elimine premye tou, echèk. Aprè siksè echèk sa. Aprè siksè echèk sa, kisa n ap fè? Ki desizyon n pral pran? Èske gon pwojè? Èske n ap avanse? Èske nan 4 an ankò, n ap pi bon ke jan n ye jodi a? Bon, pa ezite di m sa n panse nan kòmantè. Pataje videyo a, like, share li. Hola hola se te Keke. Tchaw tchaw. Vin di m pouki w jalou, pouki w hate, pouki w ap act tankou yon snake, pouki w vle chèk mwen pandan se siksè ki anblèm mwen. M ap vin di n, avec sans péril, on triomphe sans gloire, je pars du plus bas pour atteindre le sommet. Mizik mwen gen efè majik, abrakadabra rele m Harry Potter, pa gen anfas mwen se son ti trapper, chak lè m poze m rele 100 pwen makè, byen real pase Peter Parker.